ap anmède, n ap rete to ou ta. Jodi a osinon demen w ap renmen. Ou pa m ekate tèt mwen, m kite van malpwòpte nou an pase avè nou, al avè nou. M just vin poze m. M dakò wi, m kidnapè, m gang, m vòlè, m tout. Men wè sa? Manmi Soso te voye m lekòl pou m te mete yon ti bagay m t ap mete ladann nan. Mesye m ap pale wi. Ti Djab m ap pale. Manmi Soso te voye m lekòl, m te fè 2 jou lekòl. Manman m te leve m, menm lè papa m pa t la. M respekte tout moun. Lè pou m respekte w. Otomatikman w janbe ling ou an, m derespekte w. Gen moun. Nan lavi yo, si pa t monte avyon al Miami ou whatever, e pousyè nan pousyè yo ta pote salisan. Men, pandan m repli, Bondye fè m vin la, m aprann konn tout moun tou. Men nan de twa jou, nan 2 ou 3 jou, ou kat, on kat, on semèn, 2 semèn, 3 semèn, 4 semèn, petèt, m ka retounen kote m pral retounen. Men lè m retounen, m ap pran menm avè yo. Paske gen moun, se milye ki fè yon moun. Pa kont pandan se yo menm ki fè milye a vin gen respè l. Tout moun ki te ri Nikola. But m ret ri Nikola. M fè ri Nikola ret ri Nikola. Nan tout anba lavil la pi gwo bar ki gen rele Tapajès Foot Bar. Nou ka pa vle admèt li. Pi bèl bar ki gen, menm pi bèl bar ki pi, ki menm bar ki Petyonvil e rele Tapajès Foot Bar. Ti nèg tankou m p ap janm ba l enpòtans. Pase depi a nan bagay seyan yo monte, pandan seyan e papa m fou ba, yo pa bal respè. Pase mwen k fèl pou yo pa monte pou yo al pa pete dan yo anlè a tou wi, pou yo pa touye yo anlè a tou wi. Men nou just pap konprann. Now, map fè yon lòt game yon lòt kote. M konnen nou pral di m sou m fou, m pral joure, nou mèt di sa n vle. But m te anvi di nou pawòl sa aswè a. Pase wè men menm nan lavi m, Papa m, manman m te montre m sa. Katafal te montre m sa tou. De mo. De bagay pou pa fè nan lavi w pou w reyisi. Fè masisi, vòlè. M pa jije vòlè non, m pa jije masisi non. Sa e nan mouda nèg yo fè masisi, sa e nan mouda nèg yo vòlè. And m panse si m te masisi m te vòlè men e pa la m tap ye tou. Men pa kont m viv ak sa m genyen. Nou just pa konprann mwen. Nou pa konprann mwen non. Nap konprann mwen men lè nap konprann mwen map la toujou wi. M pako ap mouri non. Map la toujou. Nou pral banm respè m pap pranl. Moun ki pou gen respè yo gen respè nan je yo deja. Yo gen respè nan je pa fantom nan deja. Apresye, pa apresye. Joure, di sa n vle. Yo, m la. M la. M ap viv toujou. N, ou wè si m te mechan? Si m te mechan jan nou panse l la, gen anpil nan nou menm m wè nou chak jou, nou pa t ap la. Gen anpil nan nou menm ki devan je m chak jou, k ap pale m mal, k ap mande m chak jou tou, nou pa t ap la. Nou ta prale. But m pa mechan jan n konprann nan. Ou konn kilè m ap mechan? Lè n atake pitit mwen, madanm mwen, manman m, zanmi pwòch mwen. Lè sa n ap wè m mechan. M tèlman gen haine anndan kè m nou just pa konnen. M pa rayi moun pou sa yo posede non. M rayi moun pou sa yo fè m. Men pandan m rayi moun nan, kè m pwòp tou, m pap kite yo tiye moun ki m rayi yo. M ap kite lanati jije yo. Si jodi a, Moun ki di m vòlè a ka di m vòlè but lavi mechan anpil. Yo te pale m wi, lavi mechan anpil. Anyway then. Mwen rele Daniel Darinis, aka Fantom, mèt game tout tan. Mèt game tout tan, mèt rap tout tan. Men m pa rayi ankenn moun. Ou ka pa renmen Fantom, just di sa w vle. M pa kè. E m panse si m t ap gen foli vòlè e pa t jodi a la non. M t ap gen foli vòlè a 40 an non. Respè pou nou tout. Antouka, m te anvi pale avè nou still. Viv ak sa n genyen. Make sure nou met konfyans nan tèt nou. Nou kwè nan tèt nou. Pa janm kite moun fè anyen pou nou. Paske to ou ta, yon moun ap fè pou ou, l ap repwoche w li. L ap mande w li kanmenm. Anyways then.